Manman w e manman w yo vagabon. Manman w nan fèzè l mouri, se nan ti kay manman w mouri. M maten m al nan travay menm m parèt sou tab la m pa jwenn anyen sa w ap di m la. Bon pa. Franchman m sezi, m ap tann yo vini wi. Wi, depi maten Bechne pati la, li ale travay li vini li pa pot anyen pou mwen hein li pa pot anyen pou mwen oh humm tèt chaje se konsa m te gen nè anfen sa fè mwen menm fòm degajem nan lari a m pap ka soufri grangou konsa pou li menm pou plat. Bichley! Bichley wi Bichley! Bichley wi! Men mwen, sa gen ap rele m nan? Ou pa se bouch ou pa ka di moun non menm. Gen moun ki konn ap dèyè do nèg sa. Depi m maten m al nan travay menm m parèt sou tab la m pa jwenn anyen, sa w ap di m la? Bon pa kite kòb, li pa fò te kite kòb pou yo fè manje pou ou pa kite kòb. Chak jou m ap bay kòb jodi a ou pa ka fè manje san kòb. Oh kan nou te w ap travay pou e nòmal pou kite kòb pou yo fè manje pou ou pou manje. Ou manje tankou sa epi tou ou pa menm kite kòb menm. Oh oh. Monchè m pa konn sa w di m nan la. Oh oh. Cheri la m pran mele men ak ti gason sa. Oh oh. Non, ou konnen pretasyon. Men mwen, sa ban mwen. La, men non solèy cho konsa gade. Se pa sa n ap pale non. Kote w pral la? Non, ebyen, bay. Anba pou m non, pa anba. Damn, son. Telefòn ap sone, mwen poko apèl la. Alo? Bonswa cheri, kijan w ye? Mwen anfòm gras a Dye. Wi, ki aktivite? Oh, oh, tèt chaje. Oh, depi pa voye m pa vin wè m, m pa tande w, m pa. Se pa mwen k rele w l ap rele. Ah, depi w di m kwè. Non, bway la pa la. Enbesil la pa la. Sa vle? Ebyen ok cheri, je t'attends. Dakò. Wi. Oh, bonswa cheri. Kòman ou ye? Byen, gras a Dye. Kot mesye a? Wi, li pa la pitit. Wi, wi, m pa wè. Ou pa rele m nan telefòn, m pa konprann. Ah, ou konnen mesye a bay pwoblèm, ou konnen. Konnen depi pou ta ye, m pa ka voye ale konsa. Ah, non, ou pa la, ou pa rele m, si se pa m k rele w. Kouman w te la? M ap soti 14 fevriye, ou bliye? Se 14 fevriye nou te gen randevou. Non, bòy la pa t la. Li pa t vòlè granmoun yo anlè vant la. Ah, bon, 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 n ap soti. N ap soti. Men nou ka pa ka vin ta, nou pa konn kilè n ap antre. Non, li prale 14 fevriye, l ap vini pou 17. Nou ka, Kay pou ou, kay pou ou. Nou ka dòmi tout bagay. Wouch! Kay pou ou, kay pou ou. Nou dòmi nèg la konn la menm. Poukisa moun lavi posib? Poukisa moun lavi posib? M regrèt la, mwen gen depi aprè midi. Wi, wi, wi. Wi. Oh, bonswa, Fidel. Fidel, kòman ou ye? Ah, m anfòm, wi, e ou menm? M anfòm, wi. Kòman w santi kò a? Ah, tout bagay anfòm. Kò m ap bouje men mwa wi, byen. Chè kouzin nan fache de ou, l ap fè m enfòmasyon. Yon kouzin. Oh, kòman sa? Sa kouzin mwen genyen menm? Kouzin. Oh, kouzin, pa mize pawòl la pa ka soti. Jis esplike men kouzin mwen li. Aprè mwen menm pral sou de pye. Pou m konn si se kou l m ap peze nan kay la. Pou m konn sa m ap fè. Mwen te dwe fè sa deja, kouzin. Non, m pa ka al kriye vye kouzin nan si w pa di m anyen non. Kouzin, ou sipoze mete m alèz. Aprè sa m pral pete kou kouzin mwen. Enben pale non kouzin, pale. Kouzin, anndan gon sèl abitid, al nan travay, ba l kòb pou fè manje pa fè manje, okipe lòt gason ansanm avè l kouzin. Oh! Kouzin, talè, talè. Kouzin, kounya la kote m nan, van vire, kounya w ban mwen lòt bagay la. Kòman, kòman ap okipe lòt gason, kenbe la lòt gason kouzin? Oh! Bon. Ay, chèf mwen, kisa kouzin mwen tonbe? Kouzin Alisa wi. Kouzin mwen, m konnen m pa gen anpil tan pou m di w. Ou konnen depi lontan ou konn ap jere m ti kòk, m gon bagay m ap di w la li dit baz. Moun, avanyè, m al kay kouzin mwen, kouzin mwen di m gon ti gason k rele Balou. Oh! Èske ou pa okouran de sa? Non, kouzin. Men kouzin mwen, m pap ka fin di w anyen, m lage pye mwen paske kouzin mwen se yon moun antrav, si l jwenn m ap pale la, e mwen k di w sa m mele, pale. Wi, m ap rive sou li lakay la. Mèsi kouzin. Cheri, m regrèt e pa avan m te ye depi avan avan. Men poukisa menm, poukisa? Pou nèg sa yo m lavi enposib. Kouzin! Wi, sa w genyen? Depi nan papòt ou tonbe rele m nan, sa k genyen? An nan di Alisa, Alisa di konsa ou menm avèk yon tèt nèg te balo. Ki balo sa? Kote m konn balo sa w vin di m nan? Oh oh, tann ou gen mesye chak jou, chak jou pawòl pou mwen. W ap fè l vre wi. W ap fè l vre wi. W ap fè l vre. Chak jou pawòl pou mwen, chak jou pawòl pou mwen. Kote m konn tèt sa k rele balo a? W ap fè l. Anben vin bat mwen non, bat mwen non. Bat mwen non. Bat mwen non. Kote m konn moun k rele balo a? W ap fè l manman rizyèz, w ap fè l. Oh oh, gad yon pwoblèm. Travay mwen pou ou kounya, mwen m ale tande wè. Alisa, m ap tann Alisa vin la. M ap rele Alisa pou m fè Alisa konn kiyès ki mwen. Mezanmi, gad jan tifi sa tripotay. Oh! Franchman, m sezi sa mezanmi. M renmen bagay m pale avè l a de. Kounye a l al reve mouche a di sa. Mezanmi, gad yon pwoblèm. Lale. Lale, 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 m pa rete non. Ebyen, ok, m ap rete. Dakò cheri. Dakò. Pa gen pwoblèm. Oh, gad jan m sezi. Gad jan Alisa tripotay. Ban m rele Alisa. Ah! Alo? Wi, sista, vin pale w. Vin pale w lakay la. M bezwen w kounya. Wi, m bezwen w kounya. M ap tann ou kounya. Dakò, cheri. tout lan, fò m retounen vin ap tann li lakay li a. Kòman m fè sa pou mwen? Mwen m son moun konsa, m pa renmen gen tan non. Wouz! Wi? Oh, bonjou madam. Kòman w ye? Tout bagay anfòm wi, tèt chaje. Ah, mwen menm la m ap poze m, m konnen chalè m pa ka rete anndan non mwen. Tèt chaje ak chèz pou ou. Ah, wi, men kouzin, m pa bezwen nan chèz ou, konn depi lontan mwen, depi w wè kay kouzin mwen m vini. Kouman w te ye? Kouzin, m pa t konn se konsa w te ye non. Oh, kouzin talè, van vire, kòman m ye kouzin? Non, e pa de kesyon van vire, Alisa. Alisa, pa de kesyon van vire. Se ou sèlman ke m te esplike bagay la. E ou sèlman m esplike bagay la, kouzin. Ou rele Benchley, ou di Benchley konsa ou renmen avèk Balo. Ah! Non, kouzin, se vre se kouzin mwen ye, mwen konn deja ou pa sipoze twò bouzen non, kouzin. E pa de kesyon bouzen. Non. Se pa de kesyon bouzen, se ou m esplike sa, kouzin. Se ou m esplike sa. Non, kouzin, kounya non, non, ki bagay ou pa fè? Eh, ki bagay ou pa fè? Non. Ou pa ta bon. E depi e manman w, e ras manman w yo pa ta bon. Manman w nan fè zèl mouri, se nan tripotay manman w mouri. Wè manman m mouri nan tripotay, men kouzin sou mwen nan kouzin pa bon non kouzin. Oh, e sou mwen nan kouzin pa bon non kouzin, e sa k fè m oblije di sa. Mwen antoulèka, mwen, kounya m tande w di, mwen m oblije aksepte di e mwen k di sa. Men mwen m pa konnen pou ko a mechan. Kisa l te ye? Depi lè w sonje w te ban m ti diri a sòs pwason la, m pa tounen la ankò. E tripotay ou pa fin manje w. Menm si m te, m tande w di m tripotay, m konnen m pa tripotay, men diri a sòs pwason an pa jwenn kilè w ap fè l la ankò. Non, m pap ba w manje lakay mwen ankò, tripotay twòp. Ou konnen m pa gen zanmi. Sa kouzin. Ebyen mwen m al lakay mwen kouzin, m al lakay mwen. Ou konnen m pa gen zanmi nan Sendomeng. Se ou sèlman m gen zanmi kòm zanmi nan Sendomeng. E ou kouzin mwen, m rele w m esplike w pa ou rele. Anben tou nòmal, tou nòmal fò m pa bouzin. Paske imajine w avèk yon vye nèg nan men w li pa itil ou anyen. An degaje w pou kouzin avan li te jere m gade li te mouye men. An pou 100 pèso. W ap fè tripotay pou 100 pèso. Kouzin antoulèka, mwen prale, mwen prale ka kouzin. Prale, mwen prale, mwen prale.